Yo gad. Bay fucking pran lari a sou non wi G. Wè li, maten an la frè, m poko gon kenn may gad. Sa e di la e ou menm k ap ban m may lari an. Oh! Pandan m ap pale a God la menn kòmsi moun sa ap bèlè talk shit nan zòrèy moun granm maten sa menn. Gad level moun yo menn. Yo gad. M pral pran lari an maten an la frè, jounen an e sou kont ou l ye frè. Èske w wè m di? Jere pitit gason frè. Paske w konnen men renmen lari an k lakay mwen, e lari an k ban m manje, lari an k ban m bwè. Èske w wè m frè? Jere m. Yo, m nan lari an, m poko gon kenn may, m poko gon kenn knowledge. Èske w wè m frè? Men yo, ak gran may m pral pran lari an, ou devan gad, m dèyè. Èske w wè m frè? Gad on koze! Kot lekòl la? E, ou pa al lekòl jodi an? Gad on koze! Li fè lè pou leve pou al benyen. Im ap pase, ou nan kabann toujou? Kilè l ye la wi? Wè im nan ap pase deyò a, zòrèy ou gèlè bouche. Sa vle di kisa? Ou fè nwit nan yon telefòn. Kounya l ap woze garo. Sa w fè la? Ou gentan fini? Gad yon koze mesye. Kounya w fre rad yo sou ou tou mouye. W ap gentan rive wi. Bebe pran sa non, pran sa m pa gen anpil kòb jodi a non. Kabann ou sèlman ou konnen. Kabann ou telefòn. On lè pou ta al lekòl sa la yo voye w tounen pou vin chèche paran w. Bat ou t ap kouche l t ap leve paske m konn papa w moun ki pa jwe l ye, li t ap fini ansanm avè w. Kwè m si w vle. Pa ka voye sou mwen, jan konn direktè sa fòkè. Shit. Gentan 8 è 37. 8 è 37, lè sa m pral antre lekòl. Bonjou mesye le direktè. M ka antre silvouplè? Antre. Wè. 8 è 38. 38, ou pa wè 8 è 40 li ye la? Ou pa wè? Non sa. Men e pa fòt mwen non. Tap vini non, jaden tap vini. E pa fòt mwen non. E chak maten ou fè sa. E prèske chak maten ou fè sa. Se leson yo te bay la m te ret ap etidye epi m al dòmi ta epi dòmi twonpe m. Bon ben maten ou sot lekòl la? Non, m te twò ap etidye, leson yo te anpil. Patizan la pran jaden tande. Tande sa m di la, la pran jaden. M tande wi. Kounya la, m ta kite w antre lekòl la, e lòt elèv yo, sa y ap di? Non, sa y ap di? Men tankou gen dwa yon bagay m ta regle. Men tankou gen dwa yon bagay ou ta regle. M ka antre silvouplè? Al chèche paran mwen silvouplè, fò m trase yon egzanp. Al chèche paran w! Bon, pa fon an. Al fout chèche paran w. Al chèche paran w. Li tankou yon timoun, li tankou yon timoun, li tankou yon bredmann wi. Vye konpòteman wi. Vye vi wi. Yon lekòl fè antre a 7 è 30 chak maten, tout tan l pa 8 è pral nan 9 è, ou pa pran tren ou tou piyay. Yo di sa fò m fout pale a paran w. Yon ti komik wi rete oubyen ou wè lekòl nan titòk wi nan titòk e sa fè l pa janm ka antre lekòl la wi vagabon an Jodi a m la m nan mouda nou semèn sa. Shit, kounya sa m pral fè la menm? Sa m pral fè la menm? Jan moun lakay mwen dwòl menm. M t al dèyè papa m la, l pa tiye m, m al dèyè manman m menm jan ankò menm. Se pa nan bagay ret nan telefòn sa pou dòmi twonpe m sa. Shit, kounya yon moun pou m ta jwenn pale mwen la, kote m pral jwenn moun sa la? Shit. Ah. M si wè la, m poko wè kout may la e la menm frè. E m pap antre, m pap antre jan m te, jan m soti a non frè. Sa vle di jodi a la e fè jan fò m jwenn yon bagay kòmsi m pase nan bouch mwen. Mesye bonjou. Bonjou. Bonjou mesye. Silvouplè, yon ti pwoblèm m gen la, ou ka ede m silvouplè? Yo frè, mwen bezwen ti bagay ti elèv lekòl la, èske w wè m di? Wè men menm m pa sou anyen la frè. Wè maten an la m sot lakay mwen la tou detèmine kòmsi pou m al chache bagay nan lari an pou m food. Èske w wè m di? Pandan m wè w ap vin zòzò, w ap vin di m bonjou mesye. Yo m pa gen anyen m ka jere w la frè. M pa gen anyen m ka jere w. Nan ki pwoblèm m pral ye menn? M gentan gen pwoblèm pa m deja wi piti menn. Gad level misye. M te ka pitit ou, m te ka ti frè w. Ou te ka pitit mwen? Sa k pase elèv lekòl sa la menn? Mwen level w ap pase a la dje. Sa k gen menm? Kisa w genyen frè? Talk shit. Lekòl la, e pandan m ret nan telefòn epi dòmi twonpe m. M al lekòl la, m rive lekòl la a 8 è 38. Kounye a ou voye m dèyè paran m. Enben al dèyè paran w piti menn. Lakay mwen strik anpil. Si m al dèyè w, y ap touye m wi. Enben kisa w vle m, kisa w vle pou m fè pou w la dje? M ta vle w pou reprezante mwen silvouplè. Sa vle di pou m al reprezante nan lekòl ou a pou ou antanke paran w wi? Wi. Gade stil mwen. Gade stil mwen pou wè. Kòmsi pou yo wè mwen menm kòmsi k ap pull up tankou paran w nan lekòl ou a wi. Mesye Tòg. Yo, ban m di w yon ti bagay piti menn. Yo, wè w al lekòl, èske w wè m di? Lè yo voye w chache paran w e fucking al dèyè paran w. Non, y ap E pa moun kòmsi pou kwaze nan lari an pou w ap vin di moun kòmsi al nan lekòl pou ou. Èske w wè m piti menn? Wi. Men y ap bat mwen anpil wi. Sa vle di depi w al dèyè moun lakay ou la, y ap bat ou anpil? Wi. E sa fè w ap fè yon jan kòmsi w fè nenpòt moun nan lari an kòmsi pou l al reprezante tankou paran w. Wi. Yo, mwen m p ap ba w manti, mwen m on brasè m ye. Èske w wè m frè? M potko menm wè anyen la. Dayè elèv lekòl ou ye, ou pa ka di moun lakay ou pa jere w mwayen kòmsi pou w al lekòl la frè. Frape m mwen, frape m m ap jere w. Yo pa t voye m ak ou pase non, yo te ban m machin. E men w poko bezwen vre mwen. M gen 50 goud la. E ou ta kòmanse pa 50 goud la mwen. Ki level misye? Kot lekòl la ye la? Devan la, ann ale non, m ap foutbòl. Lekòl la devan? Wi. E ay cho, bal cho. Kounya la kisa ou di la menm? Mèsi anpil wi. Sa m di la menm? M se tonton. Ye, pa gen cho, m ap di w se tonton. Tonton m epi dòmi twonpe m. Alèz, pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho. Li wè konprime. Ye. M ap jere w piti. Mèsi, mèsi anpil wi. Ye, pa gen cho, tèt frèt mwen, ap dore mwen. Ye, ann ale vit menn, paske m gen lòt bagay pou m al jere, èske w wè m di? Ye, ye, ye. Yo, piti mèt poze menn, èske w wè m di? M ap jere tout bagay pou ou. Depi w wè m di w poze w, poze w. Èske w wè m frè? Men fò ta di e pa mwen ki la, e kò m ki la. Ah, sa gen menn? Ou pa di konsa depi w al lakay ou menn kòmsi menn ou mennen paran w nan lekòl la, la pou pwoblèm pou ou, e sa fè w pran m nan lari an kòmsi pou m vin reprezante tankou tonton w? Wi. Dore menn, sa w gen w ap pale a menn? E pa mwen ki di m ap jere tout bagay, tout bagay sou kontwòl wi menn. Mwen tou eseye konprann mwen. Yo, m pa t ap janm nan plas ou frè, èske w wè m di? Nou prèske nan lekòl la. Ye, sa e lekòl la? Wi. E, m ap jere w. Ye. Enspektè a tou chita la. Ye, tèt frèt piti mwen. O, misye direktè a. Yo, sa k gen la dirèk? Se paran mwen. Ah, w ap ban m nan men m pa krab. Ye, poze, menn. Yo, piti an, menn, ki di m konsa, menn. Mete l deyò la, menn. Paske l vin nan lekòl nan reta, w ap fè chawa, menn. W ap trip. Yo, paran. Ye, tonton misye m ye, frè m. Sa w bay Christopher fè lakay li? Yo, pa bay misye fè anyen, èske w wè m di? Ok. Mwen menm antanke direktè, m voye misye chèche paran l. Ye, l vin chache m. Misye gon dezòd l ap bay lekòl la. Yo mèt antre, menn. Non, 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 non. M voye chèche misye, m voye l chèche paran l. Pou ka kale misye, pou misye pran prensip, pou l konnen lè l lekòl, se pa nan jaden l ye. Se pou sa m voye chèche w. Sa vle di pou m te ka kale misye? Kale misye. Ah, m pa bezwen rive jiske la, mwen. Non, se pou sa m voye chèche w, oubyen m ap met misye deyò lekòl la. Sa vle di si m pa kale misye, w ap met misye deyò lekòl la, eh? M fini sa m di la, wi. Ye, pa gen cho, pa gen cho. Yo, plak ou nan mi an non, frè. M pral bay misye yon prensip devan la, frè. Pou l pa janm derespekte moun ankò. Ban m kenbe valiz la pou ou. Yo, bay kenbe valiz la pou ou, menn. Vakabon. Bay kenbe valiz la pou ou. W ap pede rive lekòl an reta, menn. Vire, menn. Vire. Bali, bali, bali. E li pran nan je l, wi. Oh, yo, kite m, bro, kite m pou ou. Yo, poze menm, poze menm, kite m. Ok, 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 ok. Mezanmi, e pa konsa pou ta bat pitit gason. Yo, m santi m nève. Non, ou pa ka nève, frè. Ou pa ka Yo, pè a m nève. Èske m di ou pa ka gon timoun pou se pou se. Se pa mwen. Se pa mwen. M pa konn misye ni yon ni yon peti G. Bò lari a lwè, m ka renmen l ap vin di m konsa o, pou m vin pase pou tonton l. Èske m di? Pou l ap vin antre nan lekòl la byen ta. Èske m fè? Sa k fè m ap kale misye di, frè. Ah, ou te dwe touye l menm. Gèt manman w.